Peyi an. Tout sa w wè k ap pase, se Jezi k pral aranje tout bagay. Enben peyi an ap pi mal. Se, m p ap gentan bay pasaj la sou li. Mwen te li l, mwen te li l pou jounalis nan Okap, lè m t ap bay dènye mesaj, dènye fwa m t ap bay mesaj la prezidan, m te li Ezekyèl 21. Depi premye a jiska vèsè m kwè 25, l ap pale ke Bondye di l file lepe l, l ap pase l de fwa, twa fwa. Li pral touye tout chèf e l pral touye nan tout pèp la tou. Mwen te ba, mwen te li pati kote l di l pral touye tout chèf ak tout pèp. Enben, se sa k ap pase la a. Jounen jodi a, moun ap tonbe tankou grenn mayi. E ou wè prèske chèf yo pa tonbe. Enben, kounye a, chèf yo gen pral tonbe. Spesyal mwen vin di nan mikwo fanmi ayisyèn, gen yon grenn ki pral tonbe pou Laura prezidan Dayiti. Se mesye Ariel Henry. Gon grenn ki pral tonbe, gon grenn ki pral tonbe pou Laura Marie Senatus vin prezidan Dayiti avèk Jezi pou l retire Ayiti nan mizè, pou l retire Ayiti anba relijyon pèpè ki soti Ozetazini, pou l retire Ayiti anba fo pastè, fo dyak, fo predikatè, fo evanjelis, pou l retire Ayiti anba masonlòj, pou l retire Ayiti anba dyab. Tout dyab ou wè k gen nan peyi a menm jan ak Jozyas. Jozyas! Nan 1 Kwonik, m kwè, m ap gentan bay pasaj lan distans pou m fini. Jozyas, menm jan ak Jozyas ki te retire tout dyab nan peyi Jerizalèm, se konsa, toutotan ke yo pa livre pouvwa e twòn de David lan, twòn Jezi Kris lan, bay pitit Bondye a, pou retire Ayiti anba sa k ap pase la, salmanaza sa, peyi a ap toujou rete nan sa, e moun ap mouri plis au jour le jour. E m ap di w kòman Dye pral fè l. Dye pral delege yon kòtèj. Dye pral delege yon kòtèj k ap soti nan lòt nasyon, nan peyi etranje. M pa pe di ki kote, paske m pa konn ki kote ojis. Se Bondye k pral fè sa. Menm jan Bondye te fè yon gwoup soti a Jerizalèm al dèyè David a Ebwon pou vin pran David vin mete yo a Jerizalèm, lòske Sayil, Abnè, sa vle di, pou mwen menm mwen vin prezidan fòk prezidan Jovenel te mouri, e pou ankò m prezidan fòk premye minis Jovenel la te mouri, paske Abnè, Abnè te mouri, toutotan Abnè pa t ko mouri ki te premye minis Sayil, David potko ka prezidan. Se lòske Abnè fin mouri, epi se lè sa a, epi yo al dèyè yo, yon delegasyon al dèyè David a Ebwon, li di sonje depi lontan Bondye chwazi w pou l mete w sou tèt ou kòm wa. Epi syeje David a Jerizalèm. Se konsa, Bondye pral itilize yon delegasyon, e ladan yo ap gen anpil, anpil, anpil Ayisyen dyaspora. Konstitisyon an li pi kòrèk. Men koute m di sa non. Ezekyèl chapit 21, Bondye te pale de jan de moun ki pral gen pou mouri. Kite l kòm seriz sou gato a ba nou. Men ban m di w sa. Èske ou ka mete sa enskri l nan yon peryòd lanmò Ariel Henry a? Menm si w pa ba nou l dirèkteman. Men nan ki peryòd, kisa, ki sin avankourè ki fè n ka konprann donk Ariel Henry dirèkteman misye pral pèdi lavi l? Paske Jezi Kris rive, Senyè a te di m sou ki moun l ap vini, se sou prezidan Joseph, Joseph Michel Martelly, ki di Martelly di Jovenel, sa vle di aprè 2 prezidan sa yo ki se yon sèl rejim phtk, e pa ka gen lòt moun ki satanik k ap vin monte sou twòn Bondye an, ebyen moun ki ranplase prezidan an se Ariel Henry kòm premye minis li te ye, ou wè èske w janm wè yo ka mete yon prezidan, se paske sa Bondye pral fè a. Tankou nan di m non, sa p ap janm rive pou yo mete yon prezidan toutan pa ou menm? Non, non, sof Lora, Lora k pral kanpe e le jou m prezidan m ap bay, le jou m prezidan Dayiti Bondye fè sa l fè a, m ap tou bay nonb dane ke m pral fè sou pouvwa Bondye a, twòn Bondye a, epi aprè. Ane sa, se 5 malè yo ki pral jayi pou ke Ayiti fini, ti gwoup moun k ap rete yo pou wayòm Bondye an ekzate. Si m konprann sè Laura, kesyon eleksyon nan peyi sa, kesyon eleksyon nan peyi sa, n mèt chache yon tou antere bagay sa, p ap janm gen eleksyon ankò la. Tout pati politik mèt chache yon kote met kò yo, platfòm yo mèt chache yon kote met kò yo. Tout leta sa yo ki moun nan leta sa yo ki nan peyi a, yo wè ke yo p ap regle anyen. Men èske sè Laura pral dirije a yon parleman, nou ta di chanm depite e sena? Èske sa. Non, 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 p ap genyen l ankò. Sa k ap ranplase l se de gouvènè. De gouvènè nan chak depatman yo. Chak. Ok, toutotan yo pako bay Jezi Kris pouvwa a, toutotan yo pako fè.